vle koupe m, ou vle koupe m, ma di w pa antre. Hey baby! Comment vas-tu ma chérie? Anfèt, m gon zen pou ou pitit. Hey! Yon pwogram ki pral fèt pita la a 7 è di swa. Pou ou pitit, m pa ka tann. Wi? M pa ka tann bebe, m pa ka tann. Sa w panse? Pita vini non, vini. Ah, w ap tann a 5 è de lapremidi. W ap vin avèk bwat makiyaj ou mwen, tande? Paske m pa gon kal makiyaj la. Ok. Mesye, m ta santi n raz men, baz la pa gon grenn fanm ladan nou mesye, pou wè m chita raz, pa yon gwòk pa yon fanm mesye. Yo, e limenna sa menm ki konn ap pase menn dèyè moto a, kounya a pye mwen li menn. E vre enben gen lòt oh, e gen. Si n tcheke manzè menn, yo, n ap gen fanm avè n nan baz sa e menn. Yo, manzè twò zuzu menn, m konn kay li ye menn. Ou pa gou moto men. Moto m nan pann la menn. Oh, si n te gon moto, n te ka pandan lavi a, nou te ka tou pwofite de li menn. Ah, m konn kay la, m ka mennen nou mesye. An gon patnè ki gen machin? Ou di ou konn kay la wi? M ka mennen nou. Enben talè, talè mesye. Nou pa janm konn pou kijan dlo pase l antre nan bwa joumou non mesye. Sè m si m t al fè yon tès sou li mesye. Men manzè yon bout limenna li ye wi. Ay manzè toujou fre, vire tounen dèyè moto. Se nou de ak prale m pa konn. Nan wè yo nan lari, nan wè yo nan lari konsa baz man. Nou pral fè yon tès pou nou wè men n ap rive men si e misye l bezwen. N ap fè misye si e bagay. Nèg ki M ap mennen nou mesye, lage m nan zen non, lage m nan zen non. Mesye nou byen fre mesye. Li ka, n ap bon mesye, sa vle di. Kaka mesye. Eskime, eskime. Ti bagay nou la. Ou di nou twòp mesye, nou twa sa, twa bon jèn jan ta la mesye. Nou pa ka bon sou. Mesye m ap mennen nou mesye. Men ale, plis dyalòg, plis tanperaman frè, ann ale papa. Foulay, ann ale. Ale gran may. Pi enpòtan pase nou, e pa pi resan pi resan pase nou. Nou pral wè si nou pap bon sou yo. Ann ale, ann ale, n ap bon sou yo. Pa konn koze tou mesye. Sa. Hello. Yeah. Really? Mon Dieu. Franchman, lè w pa fè anyen lakay yo, yo toujou vle anmède moun. Non, pa nan, m pa konnen. Si w vle pale ansanm avè m, lage money sou mwen! Money! Kiyès k ap frape konsa a? M swete e lajan yo pote pou mwen. Nerlande! Nerlande! Wi! Sa ye sista? Al gad kiyès k ap frape a pou mwen, tanpri. Sista m frape pòt isi a. Bonswa. Bonswa. Silvouplè madam nan pa la? Kiyès ki bezwen? E de kouzin epi ti mesye la mande pou ti mesye nan zòn nan, li rekonèt nou. Li rekonèt nou. Sista, mwen mande ti mesye ap mande pou ou wi. Sa va byen? Kòman yo rele? M pa konn kiyès non. On valè. Ah, men fè rantre non. Antre. Ok, mèsi. Bonswa madam. Bonswa madam. Bonswa. Mwen bèl anpil wi. Ah, mèsi, m toujou bèl. Ti madanm pa fri mesye. Wi. E li menm tou sou moto a mesye, li menm t ap di nou an wi. Ou gen bèl moun. Li pa mache a pye, li pa mache. Eh, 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 talè, silans. E nou ka di m sa n vin la? E kòman m ka ede nou? Jis avan, e m swaf dlo, fè m ka bwè ti dlo, lè fini n a pale. Nou konnen, nou konnen, nou konnen granmoun nan zòn nan, nou konnen gen pwoblèm sa. Bon, li menm la, pou nou pa ka vin nan baz nou gen pwoblèm dlo. Zafè. Ah, e sa. M panse sa pa ka deranje w. Wi. Ok, fè yon ti tan. Nerlande, pran yon ti dlo pou mwen sista, pardon. Ah, mesye mwen pa lave nan. Nèg sa m ka ba l dlo a. M pa konn sa w ap di m nan, ou serye? Talè, ou serye? Mesye m poko lave. Vini. M fè wont la. Atann. Oh mon Dieu, eskize m wi. Dakò. Ou konnen e neglijans. Wi men gen ti sa ou ladan. Yon bèl timoun tankou w. Ou konnen pa gen tan, pa gen tan. Bèl timoun sa, bèl timoun. Pa gen tan, pa gen tan pou mesye lave, wi sa. Wi. Pwogram yo. Donk, m pa ba nou chèz non, nou konnen. Non, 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 nou pa chita fasil, non. Nou pa chita fasil, nou pa chita fasil. Nou pa chita fasil, nou Nou alèz, wi. Nou alèz. Wi. E, madanm, m vrèman swaf dlo a, wi. Si w te pot dlo a pou mwen te rale li t ap bon, wi. Eskize, sa moun avèk limena sa a. Kwè depi yo di l fè yon bagay, e afè pa l li fè. Eskize, ban m 5 minit, dakò? Vin gad men, vin ka ou li men, Vin vès. Veso kay limena yo pa lave. Menm veso lakay yo pa lave. Sa limena 2000 yo salòp. Limena 2000, genlè timoun 2000. Yo salòp. Telefòn pa ba yo tan. E vre, Instagram, WhatsApp pa ba yo tan. O cheri, apa e po deplase ou gen lakay. Oh! Oh, sa, genlè yon kote ou fè twalèt li bò bò nou dlo a. Ou kote santi di konsa? Kouman pou wè sa? Talè nou byen fèt. Apa pa t janm gen limena vre, apa pa t janm